¿Cómo es Ronaldinho? Ki jan de moun Ronaldinho ye? Li difisil anpil pou n ta defini nèg sa. Li diferan. Rony se li ki fè tout. Barça se pa li. Sa vre s on krak. Mouvman nèg sa ap fè, se pa jwèt. S on nèg ki fèt nan pla men Bondye. Li eksepsyonèl. S on talan ki pur, ki natirèl, ki gen foutbòl la nan san l. S on moun espesyal. Pa gen anpil moun ki gen talan sa, li espesyal. Especial. Yo me defino como futbolista un estilo Ronaldinho, en media punta, tengo mucha rapidez. Mwen, mwen defini m a yon foutbolè nan stil Ronaldinho, milye teren ki trè rapid. Depi m piti, mwen renmen foutbòl la. Mwen toujou ap jwe l nan katye lakay mwen avèk zanmi m yo. Depi m reveye, se balon an k nan pye m. Cristian Ceballos llegó hace año y Cristian Ceballos rive sa fè 1 an e demi nan Barcelone. Li soti Pililla, yon katye nan Kantabi. Li gen 12 an e anpil fwa li fè lakay li tounen yon teren foutbòl. Manman l bouke avè l. Cristian pral dòmi, men li konnen trè byento l a va konnen jwè idòl li a. Ronaldinho llega a clase en medio de un rondo. Ronaldinho rive nan lekòl foutbòl la, nan jwèt yo rele nan mitan an. Bonjou, bonjou, bonjou tout moun! Nan mitan, nan mitan, nan mitan! O non! Nan foutbòl, se moun ki pi jenn nan ki toujou al nan mitan. Toujou, toujou. Non, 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 non. Se tankou nou fè l nan Barcelone. Se toujou sa ki pi jenn nan k al nan mitan. Bon, mwen pral nan mitan. Tiene que ser dos al medio, ¿no? Muy grande, ¿no? Oke, se sa. Se de moun ki pou t al nan mitan. Espas la gran anpil. Waw! Yo, Ronald. Es un poco tímido, pero sobre todo con la cámara. Él Ronaldinho on jan timid devan kamera. Li timid anpil. Más extrovertido, me gustan las bromas, pero cuando veo la Mwen se on nèg ki konn fè blag anpil, men depi m wè kamera a, kè m sote. No me veo así como todos hablan. Bueno, tú. Pero bueno, Mwen se yon moun tankou tout moun. Igual a todos. Lo más importante para un jugador es la intimidad con el Sa k pi enpòtan pou yon jwè se metriz balon an. Mwen pase anpil tan ak balon an. Nan yon match foutbòl, si yon balon vin sot wo, fò w ka kontwole l. Fò w kapab siprann yon defansè, yon stopè. Donk, plis ou itilize plis pati nan kò w pou kontwole yon balon, li pi bon. Donk, pou sa, fò w pase plis tan posib ak balon an. Toujou eseye siprann advèsè a, toujou eseye yon teknik nouvo. Vai, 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 hay que intentar, hay que. Fò w eseye l ankò, eseye l ankò. Muy bien. Se byen. Gen yon lè mwen retire tout rad sou mwen, san balon an pa tonbe. Ronaldinho de Asís. Ronaldinho de Assis, avèk bèl touch balon e bon jan misye genyen, fè Barcelone leve kanpe. Pienso que la parte más divertida del fútbol es esto, ¿no? El Sa ki pi bèl nan foutbòl lan, se drib la. Foutbòl lan pa t ap rele foutbòl si li pa t gen drib ladan l. Pou yon atakan oubyen yon demi, drib la vrèman esansyèl. El dribbling es la esencia. O drible que pienso que más utilizo es ese porque para mí es el más. Yon drib mwen itilize anpil, se bisiklèt, paske li fè m avanse pi rapid e mwen rive pi vit nan gòl advès la. Yon drib mwen renmen fè anpil, se sa yo rele elastik la. Se lè mwen pa gen anpil espas devan mwen, lè ou pou kont ou anfas jwè an, mwen toujou renmen fè elastik. Sa se vrèman yon don, e li fè l vrèman rapid. ¿Cómo pones el cuerpo y el pie? Ah, yo siempre procuro jugar el cuerpo para un lado y Mwen toujou fè yon jan pou mwen jwe kò m yon bò. Defansè a panse mwen pwal bò sa a, epoutan mwen fè lòt bò a. Mwen voye kò m yon bò yon fason pou m ka pran fòs pou m lage kò m sou lòt bò a. Entonces yo siempre, né, intento hacer ese movimiento. Vamos. Mira. Un drible es difícil corregir. Drib la se yon bagay ki orijinal. Chak jwè gen fason li, teknik li. Ou pa ka di fòk drib pa m nan dwe menm jan ak drib entèl lan. Mirar los dribles de los demás. Mwen gade jan lòt jwè yo drible epi mwen fè l nan fason pa m. Mwen menm mwen bon nan espas ki piti anpil. Mwen konn wè yon drib yo reyalize nan yon espas ki gran. Mwen menm mwen fè l nan ti espas e mwen fè l byen. Pi byen menm. Incredibile quando sta fisicamente in forma. Se enkwayab. Lè nèg sa an plèn fòm, fò ou ta di li bezwen yon santimèt kare sèlman pou l reyalize gwo mèvèy. 5 metros de ventaja de su oponente. A mí lo que más me impresiona es el arranque que tiene de salida. Sa k atire atansyon m plis, se jan l soti, lè misye pran vitès. Se yon nèg espesyal. El drible es el drible porque tú engañó el adversario. Drib se drib, paske ou twonpe advèsè an. Ou pa gen dwa pou di, mwen vle fè menm jan tankou Zidane, Ronaldinho. Objektif lan se pase advèsè an. Último dribbling de la clase, el dribbling con Rabona. El más Dènye drib pou jodi an, se sa nou rele drib ak ke an. Se li ki pi difisil. Drib sa a, ou pa ka fè l pandan w ap kouri. Ou ka tonbe. Se pou ou fè l prèske kanpe. Se kote ou kanpe a pou fè l. Mi padre era muy competitivo, entonces mi padre, mi hermano. Papa m te trè konpetitif. Papa m ak frè m nan pa t renmen lè m al jwe epi m ap retounen, m ap kriye m pèdi. Non, ou pèdi paske ou pa t fè sa ki byen. Alò ou dwe antrene pou fè l byen, pou ou kapab tounen lakay ak kè kontan. Si ou pa fè byen, ou p ap touche balon an jiska demen. Men li pa toujou fasil pou ou fè bagay kòrèk toutan. Casi obligado a hacer las cosas correctas, entonces desde muy niño, no, siempre. Lakay mwen se te toujou konsa. Mwen kwè se yon bon metòd. Depi w piti, pou ou fè bagay yo byen, jan sa dwa, fò ou motive. No, si va a jugar, va a ser bien hecho. Eso que yo cuando, ¿cuántos años tiene usted? Siete. Ki laj ou genyen? 7, 8, 10, 11, 12 an. Lè m te gen 8, 9 an, frè m nan te konn chèche fot yo byen. E li toujou di m ke ou dwe chèche yon teknik pou ou kapab jwenn fot yo. Fè l menm jan toutan. Y siempre hacer lo mismo. Ronaldinho siempre da tres pasos atrás. Ronaldinho toujou fè 3 pa ann aryè avan l choute yon koufran. Fò ou byen konsantre w. Se ou menm, balon an epi gadyen an. Tú tienes que estar aquí, tú, el balón, y ya te concentrar como si. Se kòmsi ou pa t genyen pèsonn nan stad la. Y olvidar el mundo. Es tú, el balón y el portero. Entonces, a partir del momento que tú entrenas todo el día. Depi ou antrene toutan, ou gen tout paramèt yo, pozisyon, ang yo, liy yo, ou tou konnen depi ou touche boul la nan fason sa a, nòmalman se gòl li sipoze ye. Él nos ha puesto en una trayectoria y nosotros hemos seguido. Li mete nou nan trajektwa a, nou menm nou swiv li. Li mete anpil kè kontan anndan ekip lan. Menm si gen moman difisil, mwen kwè nou ka di Barça a se Lig Ronaldo. Non, padon, Ronaldinho. De Ronaldinho, perdón. Algún jugador que queríamos fichar o que queremos fichar. Chak fwa nou gen je sou yon jwè, yo toujou mande nou si Ronaldinho pwale oubyen si l ap rete. Sa vle di yo konprann ke yon jwè konsa, kalite ak presizyon l ki toujou ap fè gran spektak, pa ka pa enfliyanse rès jwè nan ekip lan. Li pa yon bitè, li pa egoyis, se sa k fè pou jwè ki bò kote l, se bon bagay. No. Pon el balón e imagina aquí. Mete balon an epi reflechi. Boul lan dwe pase nan mitan tèt premye ak dezyèm jwè an. Fè yon jan pou l fè yon koub pou l ka rantre. Ou dwe toujou apiye sou pye sa a. Apiye byen sou pye sa e swiv direksyon kan an. Ou pa ka pa mete gòl lan. Konsantre w. Mete balon an e byen reflechi. Concéntrate, pon el balón ahí, imagínate. ¿Cómo es que siempre rezas cuando tiras una falta? Poukisa w toujou priye avan w choute yon koufran oubyen yon penalti? Un poco esto, superstición, las cosas que hago siempre, bueno. Bon, se konsa. Bagay yo se konsa. Fò w priye. Mwen toujou di Bondye mèsi paske l ban m lavi e paske l pèmèt mwen ap jwe jwèt mwen renmen anpil lan, ki se foutbòl. Bueno, a mí me gusta ser el último a entrar en campo, me gusta estar ahí. Mwen renmen lè m ap antre sou teren an, gade konpanyon m yo lè y ap antre sou teren an. Mwen renmen lè foul la ap rele, rele fò, sa ankouraje m. Né, el ruido me hace bien, me hace, me pongo de piel de gallina, me da ganas de jugar. Sa fè plim sou do m leve, sa fè m anvi jwe. Escuchando aquello que va creciendo, digo, bueno, ahora tengo que jugar, es lo que me da ánimo para jugar. Mi padre jugaba el fútbol también. Papa m te konn jwe foutbòl tou. Li te konn di m ke penalti se tankou yon je echèk. Ou byen pran san w pou analize gadyen an. Si ou pi kalm ke li, enben ou mèt si w ap met gòl la kanmenm. Mwen toujou renmen fè sa. Mete m trankil, konsantre m, epi pran plis tan posib avan m choute. Paske gadyen an la, tèt li cho, l ap sote ponpe. Donk si ou pi kalm ke li e w ap gade li byen, w ap ka konnen ki kote l ap plonje, bò dwat oubyen bò goch la. Te da tiempo de saber si va a salir un lado o otro y si no sale a ningún lado. Si ou pa ka wè bò kote gadyen ap fè, ou menm ou chwazi yon bò epi choute ak fòs. Buena. Si tú tomas más distancia, te da más tiempo. Si ou pran plis distans, w ap gen plis tan. Si ou pran yon bon distans, w ap gen plis tan pou ou gade gadyen an pou konnen ki bò l ap plonje. Buena. Dile a tu hermano que nos haga de representantes. Di frè w la vin jwe foutbòl ak nou. Y van a estar fuertes futuramente, podemos jugar juntos, ¿no? Si nou antrene byen, n ap ka jwe ansanm. El Barça hoy para mí es perfecto porque Barcelone jounen jodi an vrèman anfòm pou mwen. Se la m reyalize tout rèv mwen. M ap wè si m te kapab jwi bon moman sa yo anpil.